erè a sot nan nou menm paske lè n ap fè pakou yo nou pa mansyone Ridikè. Alò le pli souvan ke nou konnen ke ni lapolis, ni Gabriel Fortuné, ni komisè a, ke ni gouvènman an, ke mete yon baryè, men te vle mete baboukèt nan bouch nou pou n manifeste mekontantman n kont bidjè sa a. E kont ke nou menm n ap di ke konstitisyon ban n dwa pou n manifeste. M kwè ke lapolis jodi a la fò l pran men l paske Jovenel ap mete lame Dayiti sou pye la pou kraze lapolis. Jodi a la nou menm nou di viv lapolis, aba lame Dayiti. Fò lapolis la pran men l tou paske lapolis la konnen ke se nan mas la l abite, se pitit mas la l ye. Fò l pa tire gaz. Liberasyon Goba imedyatman, liberasyon Goba. Men fò nou pa bliye lapolis la se lapolis Jovenel, se Jovenel k ap dirije li, se leta ayisyen k ap dirije li, men nou menm nou obeyi fas a lapolis, se sa eksplike sa. Alò pa bliye ke ou konnen ke gouvènman an achte lapolis, men lapolis li la pou l pwoteje e sèvi. Men jounen jodi a la, nou wè ke ou konnen ti peyi soudevlope, kote ke nèg yo ki te achte yo pou ti monnen, pou yo vin tire gaz sou pèp la. E pèp la gon dwa pou l manifeste. Men nou wè nou pa fè okenn rezistans, nou obeyi, chak kote yo dirije nou, nou fè la, nou pa. Alò le pli souvan ou konnen ke jodi a la, se twokèt la, chay la dèyè, sa se plan A. Men nou gen plan B a. Nan plan B a, m kwè pa gen moun ki ka bare n, pa gen moun ki ka kenbe n. Sa n vle fè sou beton n ap fè. Èske nou panse fòm mouvman sa yo kapab jwenn liberasyon Gwoba ke n ap mande? Toutotan n pa jwenn liberasyon Gwoba, n ap met dife, n ap bloke Okay. Èske mouvman sa a ka bay liberasyon an? Wi, l ap bay li, paske toutotan ke n pa met dife, yo p ap wè fòs nou pou yo libere Gwoba. Jistis! Jistis pou pèp la!